O, kiyès sa? Ki moun sa k chita devan baryè a la? Bonswa! Silvouplè, kòman m ka ede w? Ou gon pwoblèm? Sa w ap fè chita devan baryè a la? Bonswa. Non, m pa gen anyen non. Se pandan m nan wout la, m ap mache, epi m santi m bouke. Ou wè m tou di bon m fè yon ti chita la pou m debouke. Devan bèl baryè sa a. M pa gen anyen non, mèsi. Mèsi bokou. E ou menm, kòman w rele? E lè w rete? E lè w abite? Nan lakou sa a w ap antre? Kòman w rele? Di m non. Bon, pou valè kote k genyen, poukisa se la menm ou chwazi chita? Tankou jan w di a, ou santi w bouke. Pou valè pye bwa k gen bèl lonbraj anba yo, poukisa se la menm ou chwazi vin repoze? E tandiske la pa menm gen lonbraj menm, ou tou nan solèy. M panse w te ka chache yon pye bwa ki gen bèl lonbraj anba l e pou repoze w. Non, ou konnen, m te tou nan wout la epi m wè bout mi an. M te tou lage bouda m sou li. Non pa m se Sheldon. M pa ret twò lwen la a non. Devan la m rete. E ou menm, kòman w rele? O, ou rele Sheldon? Enben oke Sheldon. Ou mèt ale wi. Deplase non. M panse w repoze ase wi. Ale non. Ou mèt ale. O, sa w gen la? Ta sanble w fistre. Kèt, ti figi a genlè fistre wi. Enben oke, oke. Wi, m prale. Paske tankou jan w di a, m fin repoze, fò m ale. Men, ou pa reponn kesyon m poze w yo non. Tankou, kijan w rele, kote w abite, èske se la w rete, bagay sa yo. Hein? Ou pa reponn mwen non. An pasan, m ap di w se yon bèl timoun. M renmen stil ou. M renmen abiman k sou ou a, ou abiye byen, ou abiye bèl. M renmen sa. Epi tou, lè m gade w byen, lè m gad vizaj la byen, m wè w gon bèl bote. M pa konn depi kilè bote a anvayi w, men vizaj la fè m plezi. Felisitasyon cheri, 100% natirèl. Men, tankou jan m di w la, se byen domaj. Nou p ap ka dire plis nan konvèzasyon an pase m vle fè konesans avè w, men m wè tout sa m di w, tout sa m eseye fè w, tout kesyon m poze w, ou pa vle reponn. Malgre m trè klè ansanm avè w, wè sa m di w la, m parèt reyèl, m di w men kijan m rele, men kote m rete. M wè tout kesyon m poze w, m wè w pa vle reponn. Sa k pase menm cheri? Joli prensès, bèl bebe. Hein? Ou fistre cheri? Pale avè m non bby. Kòman w rele? Kote w rete? E nan w rete? Enben oke, Sheldon. Tankou jan m te di w la, ale non. Deplase non. M pa t mande w pou tout moun sa yo non. Konvèzasyon an fini. Ou mèt ale wi. Oke, pa gen pwoblèm. M pral deplase. Tankou jan w di a, m pral ale. Men, avan m ale, yon dènye mo, silvouplè, si w pèmèt mwen. Ou rele Aya, pa vre? Ah, ou sezi? Ou pa t konn si m te konn non an, non? Ah, ou pantan? Ye, Aya. E non sa ou pa t vle di m nan? E non sa ou pa t vle m konnen an. Kè w sote la. Wè la, sa poko janm anyen. Ban m montre w on lòt bagay. Pase m wè w sezi, ou poko janm fistre la. Men, gade, ou rekonèt moun sa a? Sa e pa ou? Sa e pa foto w? Sa e pa ou menm? Men ni. Ou chanje rad la, se vre, men se menm boujoli a k nan tèt ou, men ni. Menm ti boujoli ble a, menm kout peny nan. Menm kout peny nan. Sa e pa ou menm sa? Sa e pa ou? E pa ou k nan foto a la? Non, di m, reponn. Oke, wè la, pale avè m. Konvèsasyon an genlè pral bèl la. Pale avè m. Di m sa, di m si se pa ou. Ap vin pran poz ou. Ou rele Arya. Ou abite nan kay sa, nan baryè sa, nan lakou sa. Ou sezi la. Ou tèlman fistre, ou rete bèkèkè. Di m manti. Ou pa ka ouvè bèk ou menm. Ou wè m konn tout detay yo, m konn tout enfòmasyon de ou. Ou sezi? Enben, oke, Arya. Kòm ou mande m pou m deplase devan baryè lakay ou, m deplase. M ale. M ale, wi. Alapwochèn. Ep! Ou poko ka deplase non, Sheldon. Ou gen esplikasyon pou ban mwen wi. Sa l ye la? Ki esplikasyon m pral ba ou a? Ki esplikasyon sa? E poutan, si w wè sa, m pa dwe w pyès esplikasyon non. Si w gen malè, ou pran pye goch la, ou mete l devan dwat la, li p ap bon pou ou non, Sheldon. Dènye avètisman. Ou fè m ri w wi. Ou pa wè se ri m ri? Ou fè m ri w. Paske m wè w parèt funny. Tande byen, ban m di w yon bagay, ti pitit. Paske m wè s on timoun ou ye. Wi, m oblije. M oblije rele w ti pitit paske lè m gade w la tèt o pye, se kòmsi m pa wè moun ki kanpe devan m nan. Tande m byen, ban m do. Wè, m pa t vin pou m te fè bri. Paske misyon m te gen nan men m nan, se pa t on misyon kraze brize l te ye. M pa t vin pou m te kraze brize. Se pa t on misyon briganday m te gen nan men m. M pa t gon misyon eskandal nan men m. E sa k fè w wè m vin an pè. M pa sou fè dwama. M trè solo. E m prale san m pa fè istwa. Brèf, ban m mete w sou men w, paske m wè w pa sou men w. Gade sa. Voye je w la epi gade sa, epi w ap sou men w. M pa wè anyen non. O, kot zam mwen k te fèk sou mwen talè a? Bon, kote m lage zam nan la, mesye? Rete. Men ki kaka sa? E pa sa w ap chache a? Bibi? Bibi! Wi, Plètil manman. O, ou gentan tounen? Talè, men m ap vini. Kote w te ye la? Sa w t ap fè la? An? Pwa k sou dife a wi, m te pran sant ki t ap boule. M t al met dlo ladan l. O! Kilè pou pwa sa a te gentan ap boule la, Bibi? E pa talè a m met pwa sou dife? Wi, talè a wi, avan m soti a m pran pwa ak men pa m, m met sou dife, epi m mete bwenkou dlo ladan l pou l bouyi. Bon, kilè pou pwa sa te gentan bouyi jiskaske l chèch, epi pou l te gentan ap boule a la menm? Ta sanble dife a te twò fò anba li. Dife a genlè te gwo nèg papa. Dife a genlè te gwo nèg. M konprann ou. An, ou t ap manje pwa anndan. E pa m wè tout kras pwa yo nan dan w. Men yo wi, men se pa kras pwa yo sa? Non, e pa manje m t ap manje l non man. Ou konnen, pandan m t al met dlo a ladan l lan epi te tou goute l pou m wè si l kwit. M pa t menm pran anpil menm. M te annik pran on bòl epi m met de twa louch pwa ladan l epi m goute. Ou konnen, e pa kòmsi manje m t ap manje l tankou m drese tout chodyè pwa epi m met devan m non. M te annik pran on bòl epi m met de twa louch pwa epi m goute. Men, ala pwa landjèz tou papa, pou jan m konnen m byen vale pwa sa a. Epi, pou gen rès ki kole nan dan m. Kòman w wè l menm? Li kwit? Kisa? Pwa a? Woy, m bliye. Ey, wi. M bliye kòman m te wè l wi. M pa raple m non. M pa raple m si l kwit a si l pa kwit non. Se vre, m pa raple m vre non. Men ou te sipoze poze m kesyon sa depi lè m t ap manje l la man. Pa raple m non. Oke, ban m al pran lòt bòl ankò pou m ka wè si l kwit. Non, ou mèt rete. Ou mèt rete. Ann bay vag. Ann kite sa. Mèsi bokou. An mèt bay vag? Enben oke. Men e pa fòt mwen non. Pase m ta pral gade pou m wè si l kwit pou m te vin di w, ou di m mèt kite sa. Men oke. Apre sa, di m non, tout bagay te byen pase? Sa Andre di w? Li dakò wi. Aswè a l ap vini wi. M te gentan konn sa. Wi, m te gentan wè sa. M te gentan konnen Andre t ap tonbe nan pyèj la kanmenm. Pou jan m te wè l t ap met ajenou nan pye w la, m te gentan konnen plan an t ap mache a 100%. Mawozo a. N ap pare pou li. Ey, talè, ou te gentan achte sa w te di w ta pral achte a? Kisa? Igwaz la? O, tann dat! Tann dat m gentan achte igwaz mwen mete la. Angiz de youn, m achte twa. Epi m kòde djaz yo ansanm pou m trese do vagabon. M pral fè Andre peye pou tout sa l te fè m yo. M gentan met djaz yo ap tranpe la a wi. Ban m al pran yo moutre w. Oke. Ou wè kounye a la, ou pral esplike m tout bagay. Ou pral ban m tout esplikasyon. De A jiska Z. An kòmansan pa kòman w rele. Lè fini, m p ap jwe non. Kòman w rele? Ki vrè non w? Kòman w rele? Ou p ap pale? O, sa manzè gen la? E pa manzè ak manyen boul grenn mwen? Yo Lady, sa k nan may ou? Oh shit! E pa manzè ap tate m menn? Men manzè ap tanponnen boul grenn mwen wi menn. Yo, sa w genyen menn? Ki level k ap teste may ou la bad gyal? Oh, sa manzè ap fè la menn? M pa konprann, sa k pase w menn? Sa w gen nan boul grenn mwen la menn? M pa konprann, sa k ap pase konsa menn? Sa k ap fèt la? Balèn m kenbe nan men manzè, manzè ap tatonnen boul grenn mwen, manzè ap manyen boul grenn mwen, bon, sa k ap pase konsa menn? Yo Lady, sa k nan may ou? Oke, vide kran ou pou mwen, sa k pase? Oh, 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 sa boule menm. Oh, oh, yo, wi, wi, sa boule, wi, sa boule boul grenn mwen, wi. Sa boule bouda. Sa boule boul grenn mwen. Sa w ap di konsa Ricky pitit? Franchman, wè pou dat w ap pale la, m pa konprann anyen nan sa w sot di yo. Ki bagay lasirèn sa? Ki bagay tezen sa? Sa k tezen an? Kiyès ki rele konsa? Pandan ti tan nou fè deyò a, nan kisa w gentan foure kò w konsa Ricky? Sa w ap di konsa? Sa w ap pale konsa pitit? Se pa Ricky m nan m te genyen an? Non, ta sanble sa se pa Ricky. Sa se pa Ricky k chita anfas mwen la k ap pale avè m. Sa s on lòt Ricky. M wè w chanje kategorikman. Madanm, sa w di nan sa? Epa w pa di anyen? Men enposib, m wè w rete w chita w pa di anyen. Nan tout sa Ricky sot di yo, nan tout sa l sot eksplike yo la, sa w panse, sa w wè? Mwen m pa konprann non. Franchman, m pa konprann anyen nan sa Ricky sot di yo. Mwen m konnen depi tou piti, se legliz m leve Ricky. Se legliz m toujou al a Ricky. Kounye a m wè Ricky ap pale on bann pawòl, lasirèn, lanmè. Mwen m pa konnen. Bagay sa yo se pa bagay dyab yo ye? Lè fini lasirèn, bagay, yo egziste? Antoulèka, tèt chaje. Franchman, m pa wè sa pou m di nan koze sa. Tankou jan w di a, Ricky chanje. Langaj Ricky chanje konplètman. Ricky pa pale tankou timoun ankò. Ricky chanje. M pa konnen sa k ap pase Ricky, men Ricky nou te genyen an, Ricky nou te genyen lontan an, se pa li menm ki la jodi a. Anfen! Hum! Bagay yo pa klè menm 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 menm. Bagay yo parèt tèt anba. E menm si yon moun ta pran nou, l mete nou chita pou l esplike nou l fil nan egwi, nou p ap ka konprann li. Anèt di a pwòp bouch li, Aria mouri. Li vann Ricky. Lè m gade, men Aria, men Ricky. E jan Ricky ap esplike nou li soti kote Anèt t al vann li an, s on mistè ankò. Man, pa, tout sa m sot di yo la, tout sa m sot esplike yo la, tout se verite wi yo ye. Pa gen manti ladann non. Nou jis pa vle kwè. Men se vre, se verite. Mond sa n ap gade a la, anba syèl ble sa, genyen wi. Hum. Se vre m konnen se legliz m te leve m. Chak dimanch, chak lè gen sèvis, chak lè gen priyè, n al avè m. Se legliz m leve. Men, aprè eksperyans mwen, aprè tout sa k fin rive m nan lavi m, m panse on lòt jan. E sa nou di a se vre, m sispèk sa, m grandi. Men mwen ki nou te konnen avanyè a, se pa li menm ki la, paske m pase anpil. M fwole avèk lamò. Lavi m se kòmsi m ta di w, lavi m se tankou on pwa lou, s on gwo bout wòch epi yon fil anasi ki te kenbe l. E ti van pase, fil anasi a kase, tèlman l fèb epi m mouri. Esperyans lavi fè m grandi. Lè fini m ap raple nou ankò, si m ka la jounen jodi a, manman, si w ka la jounen jodi a, kòm papa m te gentan pa t mouri, se gras a menm tezen sa a, se gras a menm bagay nou pa vle kwè yo, ki fè nou twa a, jis nou menm tou, jis nou menm tou nou kapab reyini ankò. Se gras a Bondye an premye, epi se gras a sa nou pa vle kwè yo. Vle ou pa, nou ka chwazi pa vle kwè l, men s on evidans, s on reyalite. Paske prèv la la, e pa nou reyini jodi a, e pa fanmi an reyini ankò. Lè fini, lòt bagay m ap ajoute ankò, demen si Dye ve demen maten bonè, Aria ap pase pran m la pou n al regle yon bagay. Alò m te vle mete nou okouran paske fòk m ale wi. Fòk m ale m pa ka rete. Fò n al regle bagay la. Kote w pral la a? Ki aktivite w pral regle la ankò? Enben, si w wè sa, ou p ap fè yon pa non gason m. Ou p ap deplase la. Poudayè, se mwen k gason. Se mwen k chèf fwaye a. Men sa k pral fèt. Men kòman bagay yo pral dewoule. M gentan pale a mesye Henry. Li di l ap prete m yon ti kòb. Kòm zòn nan yon ti jan bagay, zòn nan vin pa bon. Aprè tout mati nou pase, aprè tout sa k sot pase yo, nou pa deside rete nan zòn nan ankò. N ap chanje zòn. Nou pral rete yon lòt kote. Mwen menm avèk manman w, nou tonbe dakò pou nou al ret Lagonav. Lè mesye Henri vini demen aprèmidi, oubyen nan semèn nan, paske l te di m li gen yon ti kòb pou l jwenn, lè l jwenn li, lè l tonbe nan men l, l ap prete m li, epi n ap kite zòn nan, nou pral rete Lagonav. Ou tande byen gason m? Ou tande byen sa m di w? Ou p ap fè yon pa. Lè w ap soti la, se lè n ap soti, n ap pran machin epi nou pral pran bato pou n al ret Lagonav. Ou pa gon pa w ap fè la. Se vre, m wè w grandi, m konnen w grandi. Langaj ou vin ouvè. Men pa bliye, ou poko gen 18 an. Egal la a, ou toujou sou kont mwen toujou. Se mwen k ap deside pou ou. Tande byen sa m di w gason m. Lagonav? Ki bagay Lagonav sa? Bagay moute lanmè, bagay. Lèfini, sa Lagonav te gen ladan l? Lagonav gon bagay serye. Lòt bagay ankò m tande, lè moun sot Pòtoprens, bagay sa yo, bandi anvayi lakay yo, bandi anvayi zòn yo. Yo pran bato, yo pran kanntè oubyen kannòt, sa li ye a, chaloup, m pa konnen. Y al Lagonav. Moun Lagonav ap pede di yo wi, kote y ap vin la, yo p ap vin pouri Lagonav avèk bandi, tounen lakay yo, al lakay yo, yo pa vle yo ret Lagonav. Antoulèka m pa konnen non. E sa m tande, e sa m tande y ap di. Nan bagay Akayè k te pase a, moun Akayè pran chaloup al Lagonav, lè yo rive, moun Lagonav yo di, pa vin la, al lakay yo, sa yo vin fè la? Èske se vini yo vini pou yo vin pouri Lagonav avèk bandi? Antoulèka, e sa m tande, e sa m di. Poukisa nou pa al ret Okap pito? Lèfini, lòt bagay ankò. Poukisa ou oblije mande mesye Henry prete kòb? Adje o! M pa konn sa k ap pase la a non. Se boujwa nou ye wi. Se gran nèg nou ye wi. Richès, richès nou ka posede. Men m di nou ka posede. Richès nou posede. Se bagay, menm si tout boujwa Ayiti ta met ansanm, yo p ap janm ka posede mwatye nan richès n ap genyen non, si nou vle. Si o! Bagay pou n ta di la, pou tout sèvis mesye Henry a madam Henry rann nou avan n deplase la, n ap fè yo kado yon ti kòb. Si n te ka fè yo kado yon 2 milyon oubyen yon 3 milyon dola, bagay sa yo. Kounye a la, pou n al mande l prete. Adje o! Nou pa bezwen okenn kòb ou. Nou pa bezwen okenn kòb. Mèsi bokou. Kèlkilanswa lajan, richès w ap vin di, nou pa bezwen. Kòman w rele? Ou p ap reponn toujou? M ap kole balèn nan nan boul grenn ou ankò wi. Oke, oke, oke. M ap pale. M ap reponn. Ou pa bezwen kole l nan boul grenn mwen ankò, m ap pale kounya. Vrè non m se Rache. M rele Rache Trip. Bwavo! Good boy. Janti peti gason. Ou konprann rapid. Wi, ou vin dosil. Oke. Ann avanse. Ou wè kounye a, ou pral esplike m kisa w te vin fè la, kòman w fè gen foto m, epi kòman w fè konn non m. Lèfini, ou pral di m kiyès ou ye, sa zam sa a ap fè nan men w. Sèl bagay m konseye w pa ban m manti non. Depi w ban m manti, m ap konnen. M ap kole balèn nan menm ti kote a ankò. Menm ti kote ou konnen m konnen an. M pa t janm ba w manti non. Se ou k pran m pou yon move moun, m pa t janm konnen m te ba w manti. Tout sa m di w yo, se verite wi yo te ye. Se jwe m te di w la wi. Se pandan m t ap pase la epi m santi m bouke, epi m di bon m fè yon ti repoze la. Wouch wouch wouch, oke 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 oke. S on bandi m ye. Se bandi. S on bandi m ye. Wi, se bandi m ye. S on bandi m ye. Se voye yo voye m. Se ankèt. Se enfòmasyon yo voye m pran sou ou. Se ankèt, se ankèt yo, se, oke, oke, m ap pale, m ap, oke, oke, ban m, ban m, èt, oke, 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 ban m pale, ban m di tout verite. S on bandi m ye. Se bandi m ye, se ankèt m te vin mennen sou ou, se enfòmasyon m te vin pran pou m pot ale nan baz la. S on bandi m ye. Men mwen wi chèf. Tande non, avan ou te voye Rache nan misyon an, ou pa t met GPS sou li? Wi chèf, m te mete wi. Youn nan zam ki nan men misye a, epi youn tache nan do misye. Oke, lokalize misye kounya. Ta sanble misye pa alèz. Fè sa rapid wi. Pran de twa sòlda, lokalize misye, swiv GPS la, al dèyè misye. A vos ordres chef.